Men timoun, Cyber ak tout Tyson, yo di ke Bondye ap voye m tounen. Paske m pa vle fè ti bagay avèk lòt nèg. Non, pa nan sans sa. Pa di Lè nèg mwen rantre, se li m tann li vini. Madeleine, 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 bèl ti grenn fanm wi. Hey! Men sa k bèl la, li pa vle renmen a Tyson. Li pa vle renmen a Tyson, li pa vle renmen avè m. Tout nèg ap koze avè l, li pa vle renmen avè yo. Li pa vle zanmi avè nou non. Kote, Meni. Fanm sa dèyè kouche m pa dakò timoun. Li dèyè kouche m pa dakò non. Ah, m di, ah, m fidèl a madanm mwen. Cheri, cheri m fidèl avè w. Cheri m fidèl avè w. Meni. Meni. Li file m, li ofri m lajan. Li pot bikini pou l kouche m pa dakò. Ayiti ma gen 20 an de la fè 20 an san lavaj. Wi. Mwen bèl videyo. Ou bezwen yo ba ou, bon m vire kamera pou yo wè byen. Meni, meni. Wè, wè jan l alèz devan machin mwen an. Ay, mennaj ou m ye devan machin pou m moute. Mwen menm, m pa dakò. Ou konnen m pa fasil. E l pa konn fè bannann a ze, en. Hein? Kouche m mwen menm pou yon fanm ka met do m atè konsa. Mwen menm, mwen menm, mwen menm. Hein? Kouche m mwen menm. Deja m gen règ mwen la, ou mèt file m pou jounen an ou p ap jwenn mwen. Ase m gen ma tout règ mwen la. E di m pa ka ba w kouche m a tout san. Ou konprann? Nou pa fasil. Jamè, jamè. Madeleine la plus belle femme des femmes. La petite grimelle tomate mûre. Très mûreuse. Se pou bèl li bèl. Hein, tu vois? Bon, remet videyo a non, gade yon istwa. Men ni, li pa bezwen wè l. Ou mèt vire, ou mèt salye piblik lan. Salye piblik lan. Salye gran piblik. Ya. E fanm sa, fanm sa k ap ban m pawòl pou l kouche m. Sa k fè la, ou konn sa l di m? Ou konn sa l di m? Li di m konsa, si w ban m kouche w, m ap ofri w syèl la atè a. M di, j'ai déjà le ciel et la terre. Le Dieu m'a offert, ok? An bon fransè. M di, do you got my offering? Offering, do you le ciel et la terre? Espanyòl la menm, kòman se espanyòl la? God bless you. Espanyòl la. An espanyòl la, espanyòl la, kòman l di ankò? Dios amigos. Dios amigos. De Lea. Hein? Mwen menm. Ou ta pri m zanmi m. E sa Ibe k ap konti la, e frè? Pa gen respè konsa, Ibe? Bede, bede! M pap kite fanm kouche m konsa. M gen madanm, m gen fwaye m. Sa vle di cheri m pap twonpe w. Tyson gen madanm li gen 3 pitit. Madeleine, si w ta kouche, Tyson ta kite w kouche l, m tap kale Tyson. Tyson pa ka kite w kouche l. Tyson e bon pòt mwen li ye. Jan n wè l la la. Tounaj. Men non. Di yo Cyber fò kouche Cyber. Sèmante sou vi l pou l kouche m. Never. Non, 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 w ap kouche m. Men tande Mad. Mes amours. Fò w fè yon timoun ki sanble avè w menm jan. Ah bon? Ah men pou w fè yon timoun ki sanble avè m Tyson, se avè m pou ta fè l wi. Ah, w ap vini. Do you Pa vre guys? Wè lè nou di se li k anvi kouche nou an. Sa devan la. Oh, men sa timoun. Si m pran nan pawòl li, N ap vibe. E m gen prèsantiman si yo kwaze nan kote, y ap fè kadejak sou nou. Konsekans timoun. N ap enjoy. M pa pral nan chanm ade avèk fanm sa yo non. Y ap met men anba kou m la, yo kouche m wi. Mesye yo pa vle m sensè non timoun. Yo di m fè twòp peche, m pa ka rete ap tann on nèg e lè nèg la antre pou m fè bagay. Ou wè pwoblèm? Nou rive, sa ye. Ou pral pase mwen bagay la. Tande mes amours, wè Dorothy pa vle manman l fè lòt timoun. Jiske pou l ka toujou prensès. Ou wè jan Dorothy pès? Wè? Wè? Nou konnen m p ap kache nou anyen mwen menm. Se la pou m pa la pou yon bagay sere. Depi m la, m p ap kache nou anyen. Non, yo konnen, yo konnen m pa pès. Yo konn sa. Ede manman pès la degaje m. Men nan sans sa li pès. Paske ou pa ka vle se sèl ou menm pou manman w genyen non. 6 k ap joure 9. Bagay la bèl nèt. 6 k ap joure 9. Tou le 2 jwe wòl pès. Oh Lord. Timoun, n ap enjoy nou nan vibe la. M pral ekri ti feyton an. Mwen fin nan poste, m ap ekri m ap fè tounaj la. Egzakteman, pase fèt poze nan Dana nèt wi, Cyber se ou menm, egzak. Mwen te di Fed sa wi, mwen di Fed avan w ale bay Cyber responsab a Tayson. Mwen di l, mwen di l sa, li di m wi. Oh oh, lè m gade wè m wè Fed pa lage Sed. Se pa fòt li. Ya, paske m gentan wè se. Anfen, lè l retounen, bon, men l vin malad. Mes amours, nou tande, nou pa bezwen ekri m fè tèt mwen cho ankò pou n mande m kot, kot Dana, Dana. Cyber pral travay pou nou, pou l lage Dana, ok? Paske Fed pa gen tan epi li malad tou, se rezon ki fè nou pa lage. Dakò, mes amours? Non, mwen menm m pa konnen. E biznis m ap fè, si w ap ban m plis kòb. M ap oblije jere w. Non, ou konnen m te di misye konbyen kòb deja. Ou te di konbyen kòb? W ap di, ok, w ap di, w ap di m se la ba w kòb la. K ap fè koze isi. An la nou rete, enben la depa wi. Se pa se te pi lwen. Ah, Doti se vre manman l? Bon, se vre manman l wi. Oh, se kounya m wè Doti pèz wi timoun. Mwen? Manman m di l li bezwen fè wikenn. Nou pap ka ouvri l, m te lòk li, pa deyò pou ouvri l. Ak ti men k ap ouvè pòt la. Manman m te vle m fè yon wikenn, yon semèn pran mwen. Lage chay lan sou manman w, m ap avili w. Bye bye. Taybè! Taygè di èske l mèt vini? Oh, fò l vini monchè. Ebyen vini nan, n ap tann. Oh timoun. Mwen santi se la m ta rete. Oh. Tanperati lan nòmal. Wi, m wè yo wi. Wè yo fout tounen nan mèt yo. La wi, y ap fè foto. Mes amours, enfin, ti grangou kòmanse ap vini la. Tounaj li ye. Mezanmi, moun yo pa, moun yo sot mete pou mwen sou TikTok. Enfin, pa gen lechwa. M pral konsa. M pa konn kisa Fed fè moun yo ki fè ke yo lage nan kò tout moun, tout moun nèt. M pa konn sa Fed fè non, timoun. Ouh, enfin. Kote lil, lil ki te an limyè lan?